Lapolis mete avèk Task Force lan, PMC Lame Dayiti, yo detèmine, yo mobilize nan depatman Latibonit, menm jan nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens, kote ke yo di tèt yo, y ap kontrekare aksyon gang ame kriminèl teworis Viv Ansanm yo. Tande byen, paske nan Latibonit, lapolis rive lakay nan fyèf chèf gang Kokorat 100 Ras la, Benji Tilus, se konsa, e n aprann tou, nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, jounen ki se jedi an, gen divès kote, Maglonbwaz, anpil kote la, gen kèk move grenn atoufè teworis ki tonbe, ebyen, nan boukante kout zam avèk fòs de lòd yo. Tande byen sa m di an. Nan Latibonit, lapolis mete dòmi nan je divès sansal. Yo rive rantre nan fyèf Bendy Tilus nan rejyon metwopolitèn nan, nan Ba Latibonit, alò padon, nan Pòtoprens, n aprann jounen jedi an gen plizyè move grenn ki tonbe zòn Maglwanbwaz, zòn Mache Salomon e divès kote anndan peyi an. Kidonk, Dezi, se pou nou di sitiyasyon an parèt vrèman konplike e vrèman, vrèman, vrèman konplike, Dezi. Kòman nèg ye mon frè, se yon plezi pou nou ansanm, Dezi. Blaise Peterson, nou bèl e byen anfòm. Sitiyasyon nan nivo depatman Latibonit nan kad entèvansyon ak operasyon ki ap fèt pou demantle rezo gang kriminèl Kokorat 100 Ras. Lapolis rive nan fyèf gang nan aprè 3 semèn operasyon kif kif kont gang Kokorat 100 Ras. Men sa pa anpeche toujou gen echanj byen bonè maten an. Gen 2 machin ki ap travèse. Gen echanj kout zam ki t ap fèt ant lapolis avèk bandi Kokorat 100 Ras yo. Pa gen yon chofè ki rive touche pa bal nan kad echanj yo. Men lapolis rive nan espas kote chèf gang Kokorat 100 Ras la, Bendji Tiris, ki t ap kontwole depi yon bon bout tan, sa ki voye yon liyè despwa bay popilasyon an. Men paralèlman, bandi baz Gran Grif Savyen yo nan zòn pa yo kontinye avèk seri degzaksyon ki te baz yo travèse jis nan limitwòf komin Senmak, nan katriyèm seksyon lokalite Wobè, kote yo te deja fè yon masak sou popilasyon an. Yo kontwole espas sa a. Gon ti lokalite ki rele Babe, kote yo fè kaptaj dlo pou desann nan vil Senmak. Malerezman, selon kazèk zòn nan, Wilbert, ebyen bandi baz Gran Grif Savyen yo te gen kontwòl espas sa a. Malgre batay k ap fèt ant UTAG e polisye ki prezan nan nivo depatman Latibonit yo pou kontrenn gang kriminèl yo, ebyen sitiyasyon an parèt on ti jan konplike pou moun ki ap soti Tirivyè, moun ki ap soti Lachapèl, moun ki ap soti Dezam pou yo travèse twonson wout sila parapò avèk prezans gang yo. Moun yo lanse apèl bay lapolis nan kad operasyon ki ap fè la yo. Konsolidasyon se yon eleman enpòtan ki ka pèmèt ke yo reyisi avèk operasyon an. Enfiltrasyon avèk enfòmasyon ke yo dwe genyen, sa yo rele ransèyman an, ki ka pèmèt ke yo reyèlman konnen ki kote bandi yo fè. Paske jiskaprezan, ansanm operasyon ki pèmèt fòs lòd yo rive nan kay Bendji Tilis lan pou jiskaprezan otorite depatmantal, otorite nasyonal yo poko fè yon bilan de sitiyasyon an pandan popilasyon an aswafe enfòmasyon, y ap ret tann pou yo ka konnen reyèlman kisa ki genyen, kisa lapolis jwenn Lakwaperis? Se gwo kesyon ki ap poze. Chak moun ke w jwenn, se kesyon sa ki ap poze w. Pandan lapolis rantre lakay Bendji, èske reyèlman gang nan demantle oubyen se deloje ke gang nan deloje? Pandan tout jounen an, gen de moun ki nan lokalite Platon, nan divès kwen kote moun yo twouve yo, ki nan areya Lakwaperis, y ap temwanye pou di ke prezans bandi yo fè remake nan ansanm zòn sa yo. Moun ki nan twazyèm seksyon Desalin, nan lokalite Nyèl, yo kontinye ap konnen sitiyasyon ki bokou plis difisil. Se sa k fè ke moun sa yo mande lapolis konbyen tan ke l ap pran pou ka pran kontwòl sitiyasyon an. Polis Nasyonal Ayiti anonse seremoni gradyasyon 36 èm pwomosyon Polis Nasyonal la pou jounen vandredi 29 me 2026 lan. Nouvo pwomosyon sa a genyen ladan li yon efektif 1200 polisye, la m ta ka di 1200 aspiran, pami yo genyen 239 fanm. Anpil moun fè kwè desizyon pou ogmante efektif polis lan, li se yon bon desizyon e sitou atravè pwogram P 4000 la, malgre gen anpil denonsyasyon sou fason ke yo fè rekritman yo. Blaise Peterson, zanmi entènot, e sonje SPNH 17 te denonse lajan ki ap pran pou kapab entegre moun nan polis nasyonal la, e Lionel Lazarre te vin konfime gen yon ankèt ki ouvri pa polis nasyonal la. Resaman, responsab yo nan polis nasyonal la, atravè pòt pawòl ONAPRE a, te prezante bilan 2 mwa operasyon ke yo te mennen, malgre bilan an te trè mèg, Blaise Peterson. Claude, kòman nèg ye mon frè, souple si moun ansanm wi Claude. Kòman sa ye? Claude. Claude Nader? Yes sir, yeah, nou la Blaise. Kòman nèg ye? Nou anfòm Blaise, nou ap eseye kenbe e kite m salye w avan tou, kite m salye avèk Désir Venès, kite m salye Jean Venès Sévère e tout ekip la, m ap salye zanmi entènot nou yo, yo menm ki toujou akwoche ansanm avèk emisyon mitan jounen an e jan nou gade nan Latibonit nan kòmansman emisyon an, ben mwen menm mwen pral gade jisteman rejyon metwopolitèn nan, gade rantre nò peyi a, kòman aktivite yo, yo menm yo ye nan divès perimèt. E Blaise, si yè nan emisyon mitan jounen w sonje m te di w genyen seri avanse ki ap fèt nan plenn nan avèk fòs de lòd yo, avèk anjen lou ap netwaye, ap debleye. Se vre gen de kote ke ben lapolis yo menm yo fè netwayaj, yo debleye divès aks nan nivo, m kapab di plenn nan, tankou nan zòn Damye, zòn sa yo, yo menm yo rive, m kapab di, netwaye pandan semèn nan. Men genyen but bwaye ki te gen plizyè twou ki te fouye ladan l, te gen plizyè espas nan but bwaye a li menm ki te koupe. Se vre, Blaise Peterson, lapolis te, m kapab di, bouche espas sa yo, bouche twou sa yo. Enben, Blaise Peterson, lapolis fin vire do, enben, malfra yo menm yo refouye twou yo ankò, yo refouye twou yo, yo rebloke lari a ankò. Se sa ki fèt sou but bwaye a, men se sa ki, se paske pa gen, m kapab di, konsolidasyon despas la ki lakoz ke lapolis fin fè travay sa, fin debloke wout, fin bouche twou ke malfra yo menm yo te fè nan zòn but bwaye, enben, rapido presto, lapolis nèk vire pou 1, pou 2, zèfè isi yo menm yo refouye twou yo, yo rebare espas sa. Se yon, m kapab di yon but bwaye li menm ki bay aksè e jiska jounen sa, sèlman avèk moto, sèlman avèk moto e moun a pye, machin toujou poko gen posiblite e pou pase nan zòn sila. Se vre lapolis li menm li ap travay, li ap avanse, men malfra yo menm, a chak fwa lapolis fin fè yon travay e kite espas la, e malfra yo menm yo resimen dezagreman ankò nan perimèt sa yo. Se vre, pandan ke fòs de lòd yo menm yo ap mennen seri entèvansyon, dimwens operasyon nan zòn sa yo, e dènye jou sa yo, sitou, sitou dènye jou sa yo, malfra yo pa kanpe, malfra yo pa reziste, yo pa twoke kout zam avèk lapolis, men a chak fwa fòs de lòd yo menm yo ale, yo ale, enben, yo menm yo soti tèt yo, pa ta di se rat ki te nan tou. Claude, ou gen pwoblèm siyal kote w la wi? Claude, ou pa pase byen non men. Ou pa koute m la. E sa, e se la avanse ankò pou nou. Wi, nou t ap avanse pou n di ke, enben, sitiyasyon li menm li toujou rete difisil paske fòs de lòd yo menm yo fin debleye, yo fin bouche tou, men malfra yo menm yo retounen mete barikad, yo retounen, enben, fouye tou ankò. Se pa rapò avèk konsolidasyon despas la ki pa fèt nan zòn sa yo ki lakoz, enben, sitiyasyon li menm li konsa nan divès zòn, sitou nan zòn Bit Bwaye, ke fòs de lòd yo menm yo te fè travay sila. Men si n ap gade Peterson nan rantre nò peyi a, kòman aktivite yo menm yo ye, e m kapab di w nan rantre nò peyi a, aktivite yo menm yo plizoumwen pwale e pou jodi a la, pa rapò avèk plizyè jou ki te genyen e panik ki te genyen dezagreman. Se vre gen de kote, gen de espas ki toujou gen barikad, tankou lè w gade sou wout nasyonal nimewo 1 an nan nivo Bon Repo, nan nivo Lizon, nan nivo wonpwen Bon Repo a, zòn mache Seradòt, espas sa yo, yo menm, yo toujou genyen barikad, men Blaise Peterson gen plizyè lòt aks, aktivite yo menm yo plizoumwen pwale, tankou lè w gade nan zòn Chada, lè w gade nan zòn Maren, zòn Kwadèmisyon, zòn Kazou, zòn Sat, zòn Bò Lakouwòn, zòn Kafou Vensan, zòn Kafou Doya, ki toujou sou wout nasyonal nimewo 1 an. Enben la yo, aktivite yo menm, yo plizoumwen prale, yo plizoumwen prale, paske espas sa yo menm, yo pa gen fòt detonasyon e ki te konn genyen nan jou avan yo, pa gen gwo lese frape ki te konn genyen e nan jou avan yo, enben espas sa yo menm, plizoumwen, plizoumwen aktivite yo menm yo prale, e sesi, e espas sa yo m site la tou, Yo genyen tou, yo genyen tou e prezans fòs de lòd yo menm ki fè remake swa ki pozisyone yo nan kèk blòk ou di mwens tou ki ap woule de tanzantan fè rantre soti nan kèk zòn nan perimèt la e se sa ki lakoz nou kapab di kalm sa nan zòn Sat, nan zòn Kazo depi plizyè jou e nou kapab di tou genyen plizyè fanmi yo menm ki kontinye ap defile. Ki kontinye ap defile, anben, retounen lakay yo nan zòn sila yo. N ap pale de zòn Sat, zòn Aral, zòn Lakou Bèten. Espas sa yo menm yo kòmanse, yo kòmanse ap jwenn kèk grenn moun yo menm ki te kouri pou kite espas sa yo, ki ap retounen nan yo Blaise Peterson. Se avèk sipò, avèk sipò e fòs de lòd yo, avèk sipò, nou kapab di fòs de lòd yo menm ki fè bon travay nan zòn sila yo dènye jou sa yo ki pèmèt aktivite yo menm yo ap redemare nan zòn Sat Peterson. Men gon bagay ou sot di la wi, ou di ke pandan ke nèg lapolis ap fin debleye la, epi tou pa la sou bandi retounen ap mete ap retounen bay wout yo ankò. Wi, wi, ou sonje yè, yè nan emisyon mitan jounen an te mansyone sa, e nan zòn nan Blik Bwaye ke lapolis, fòs de lòd, fòs de lòd yo, yo menm yo te ale avèk anjen lou, Satan, Satan 1, avèk plizyè blende pou te kapab debleye e damyen, damyen ki te gen gwo boul wòch ladan l, yo te mete yo sou kote e yo te rantre sou but bwaye tou pou yo te kapab bouche paske but bwaye a li menm li koupe, li te koupe plizyè kote e pou yo wè kòman yo te kapab bouche twou sa yo. Pou wè kòman yo te kapab bouche twou sa yo, lapolis te fè te fè mannèv pou te bouche yo e efektivman yo te bouche yo e moto yo te pase nòmal, yo pa t pase nan kwen, se nan mitan lari yo yo te pase. Imedyatman Blaise Peterson, imedyatman e fòs fòs de lòd yo menm yo yo ale, yo ale, enben malfra yo menm yo refouye twou nan menm espas la ankò. Yo refouye tou nan menm espas kote twou a te ye a, yo remete tout dezagreman tankou treto e gwo bout fè, yo remete yo ankò nan menm mitan lari a. E sa ki vin pèmèt, ki vin soti tankou yon travay an ven, tankou yon travay an ven, e se fin fè epi defèt rapid, e Blaise Peterson, efektivman, mesye yo menm, yo fè e sa anpil, anpil, a chak fwa ke fòs de lòd yo menm yo fin fè yon travay, yo fin debleye, yo fin debouche, yo fin debouche yon wout, yo fin bouche twou ke malfra yo menm yo fè, imedyatman yo ale, enben mesye yo menm yo pran dè dispozisyon, e sesi se pa yo menm ki fè l, se pa yo menm ki fè l, e se menm manm nan popilasyon yo pran pou kapab fè jan de travay sa yo pou yo, aprè ke fòs de lòd yo menm yo fin kite espas la. Ann avanse Désir sou kesyon pou Claude Antoine. Trè byen, Claude Antoine. Bon, kounye a, nou dwe gade e sa ki rele konsolidasyon an. Chak fwa ke operasyon yo fèt, li pa respekte, pa gen sa ki fèt, enben se kòmsi e lave men siye atè. Si lapolis pa rete prezan e chèche reyèlman pran kontwòl sitiyasyon nan espas yo, ebyen se pral popilasyon sivil lan ki ap viv nan espas yo ki ap peye sa. Lè w di nou ke lapolis fin debloke pou 1, nèg yo retounen pou 2, yo refouye menm twou yo, yo remete menm barikad yo, pou kounye a la a, si n ap eseye dòtò gade, ti espwa ki te kòmanse ap vini nan rantre nò peyi a, èske n ka di l totalman disparèt? E li pa totalman disparèt, li pa totalman disparèt, men se sitou nan e nan zòn, nan zòn ke sa li menm li fèt la, sitou nan zòn But Bwaye, paske se la e travay sa li menm li te fèt, fouye, bouche tou, e debleye, retire tout kalte dezagreman, se nan zòn sa, e se la ke, enben, mesye yo menm yo fè panik sa, men nou p ap di totalman Désir Venès lavi refini nan rantre nò peyi a. Nou p ap di sa, men paske lè nou gade jodi a la, gen de machin ki ap sikile, gen de kamyonèt ki ap sikile, se de menm gen de bis ki ap sikile nan divès aks nan rantre nò peyi a. E tankou ti bis ki pwale an pwovens yo, nou remake yo jodi a, gwo bis yo menm ki konn ap pran direksyon swa Bon Repo ou di mwens deyò Dèlma, nou remake yo jodi a, e gen plizyè kamyonèt tou yo menm ki ap chaje swa ki pwale Kwadèmisyon, soti Kwadèmisyon pou ale 3 Me, soti Kwadèmisyon pou ale Kafou Vensan. Nou remake yo jodi a ki ap fè perimèt sa yo, Désir Venès, men toujou, toujou genyen anpil presyon, toujou gen anpil presyon nan zòn sa yo, e pa rapò avèk mesye ame yo menm ki sou zye,. E depi w tande gon bagay, gon bagay nan zòn sa yo Désir, depi w tande men, men, depi w tande men ti cha a, enben sa w tande a Désir Venès, moun ap vole, moun ap kouri kite machandiz, chofè moto ap lage pye yo, chofè kamyonèt ap kraze rak, enben depi w tande koze sa, depi w tande koze sa, li mete anpil, anpil, anpil presyon nan plèn nan. Mete anpil, anpil presyon nan plèn nan. E gen anpil moun yo menm, e anpil ti machann, anpil, anpil chofè moto, yo menm ki toujou ap fonksyone. Yo ap fonksyone, se vre, men se avèk anpil laperèz, avèk anpil, anpil kè sote, yo ap fonksyone nan rantre nan peyi a, paske lapolis toujou bay yon vizit doktè. Lapolis toujou bay yon vizit doktè, enben, nan zòn sa yo, de tanzantan. De tanzantan, se vre, yo gen dwa rive la, yo pa menm pete yon sachè dlo menm, yo rive, e si se yon ti debleyaj y ap fè, yo fè l, si se yon ti netwayaj y ap fè, yo fè l, yo ale. E se si yo pa jwenn replik tou. Yo pa jwenn replik, e se sa k fè m di w, enben, zòn nan li menm, tout moun ki ap fonksyone, yo trè, trè, trè sou tansyon. Trè byen. Kisa ki koz, selon ou, depi moun yo tande men ti cha ap vini, yo kouri, yo panike? Èske se paske mesye ki nan cha yo, yo sansib a la gachèt? Ban m eseye mete, ban m eseye mete, paske m ap eseye gade si m ka remete Sévère sou liy nan tou pandan ke Claude rejwenn nou wi. Yes, nou la, ann ale Désir. Wi, m ap eseye mete Sévère sou liy, ok, Sévère moute kounye a. Kisa ki koz chak fwa yo anonse men ti cha ap vini? Désir. Bon kesyon pou Claude. Kisa ki koz chak fwa yo anonse men ti cha ap vini, moun yo ap kouri? Èske se paske polisye yo sansib a la gachèt, yo pa gen sansiblite pou kèlkeswa moun ki nan espas sa? Monchè, e dènye jou sa yo, sitou dènye jou sa yo, dènye jou sa yo, fòs de lòd yo trè sansib. Wi, yo sansib, e yo sansib a la gachèt, e ata menm moun fou, menm moun fou konn resevwa katouch, e nan kout zam ki ap kwaze yo. Moun ki ap mache, e kèk ti machann, e tankou dènyeman la, lè yo te rantre nan blòk sa, e moun ki ap file kouto pèdi lavi yo, moun ki ap mache e resevwa katouch, enben se paske manm nan popilasyon an di ke fòs de lòd yo menm yo trè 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 sansib a la gachèt. E efektivman Désir, e depi w tande yo rive nenpòt tèt yo wè k parèt la, si gen yon koulwa la ou di mwens yon riyèl, nenpòt tèt yo wè k parèt la, enben yo keyi w, yo keyi w e moun ki nan veyikil blende sa yo, yo gen ekspètiz, yo genyen eksperyans nan pran nèg nan tèt, nan pran nèg nan tèt. W ap wè majorite moun ki resevwa katouch e nan plèn nan dènye jou sa yo, e se nan tèt, se nan tèt, e tèt la ap kraze nèt, l ap kraze nèt, e se sa k fè, e lè w tande moun, gen de pafwa yon chofè moto konn nèk fè dwèt li, vire dwèt li anlè sèlman Désir Venès. Yon chofè moto vire dwèt li anlè, e sa w tande a, zòn kraze, zòn kraze, tout nèg ap vire, tout nèg ap kouri, e nan zòn sa yo, se pa rapò avèk lè blende a rive, nèg yo menm yo trè sansib a la gachèt jan w di a, e pa mande Bondye, yo wè plato ap vini. Sa ki pote, alò lobòy la, yo wè l ap vini, sa ki konn dabitid pote Satan, paske Satan li menm li pa woule konsa, se pote yo pote l, epi lè l rive nan zòn kote l prale a, yo depoze l atè, yo mete l atè, e si yo ta wè materyèl sa ap rive avèk djaz la, enben sa w tande a, bon, zòn kraze nèt, zòn kraze nèt, e Désir Venès, e se pa rapò avèk sansibilite ke fòs de lòd yo menm yo genyen dènye jou sa yo nan plèn nan, sitou pa rapò avèk sa ki t ap pase nan zòn SAT la, sa ki vin pèmèt nèg yo pi, pi, pi bosal nan seri entèvansyon ke yo te vin fè nan zòn Kwadèmisyon, nan zòn Chada, nan zòn Bon Repo. Trè byen, si rantre nò a parèt on ti jan an mal makak, e centre ville de Port-au-Prince, ki jan sitiyasyon an prezante, si w gen detay pa rapò avèk seri doperasyon ak entèvansyon ki ap fèt nan centre ville yo, èske n ka di li pratikman kenbe lespwa bò kote popilasyon an? Wi, e pa rapò avèk travay ki ap fèt nan nivo centre ville, li bay lespwa, e li bay lespwa e Désir Venès, sitou nan divès aks ki genyen e nan nivo centre ville genyen ti kras vi, genyen ti kras vi e ki ap fèt. Nou pa pral di se a 100 pou 100 genyen vi ki ap fèt nan nivo centre ville, ki genyen aktivite a 100 pou 100 ki gen aktivite nan nivo centre ville. Men tou piti piti, piti kou l ye, Désir Venès, genyen e avanse ki ap fèt, genyen avanse ki ap fèt nan nivo centre ville, nan divès ri ki genyen e pa rapò avèk seri travay, pa rapò avèk seri operasyon, ou di mwens entèvansyon ke fòs de lòd yo yo menm yo mennen nan divès ri nan centre ville, enben sa li menm ki vin pèmèt gen kèk moun la, yo menm yo ap defile, yo ap defile nan centre ville. Gen kèk moun w ap jwenn ki mete machandiz yo, menm ke se pa anpil, menm ke se pa anpil, men gen de ri, ou rive nan centre ville, w ap wè kèk ti machann tafya, kèk ti machann bonbon, yo menm yo pozisyone yo, kèk machann aleken, yo menm yo pozisyone nan nivo centre ville la pou kapab fè ti aktivite yo. Men se gras avèk sipò, gras avèk prezans fòs de lòd yo, yo menm ki trè, trè, trè mobil nan nivo centre ville, ki kontinye ap woule, ki kontinye ap chèche zèfèyis jiska dat, jiska dat, yo kontinye ap chèche zèfèyis nan nivo centre ville, e se sa tou ki pèmèt yon ti kras lavi nan nivo centre ville, ki pèmèt yon chofè moto kapab fè kèk ri ke yo pa t konn abitye fè depi plizyè tan, Désir Venus. Depi kèk jou, kesyon kidnaping nan sou Dèlma, nou ta ka di ke l ap repran dimansyon. E menm travèse ale sou zòn Bourdon anlè nèt. Pa rapò avèk dispozitif polisyè yo, èske nou kab di se yon neglijans ki remonte avèk kesyon kidnaping yo, paske nou konnen e grenn premye nou yo, ou fè toupatou, ou gade lari a pou nou. Kijan ou wè sitiyasyon an prezante? M kapab di w Désir Venès sitou nan mitan jounen, sitou nan mitan jounen avèk kòmansman jounen an tou, gen plizyè kote nou menm nou toujou fè vire tounen an, nou toujou voye zye n, nou toujou remake, wi, nou toujou remake prezans fòs de lòd yo, tankou Wo Boudon, nou konn remake prezans fòs de lòd yo, tankou Lali, ki keseswa wo ou di mwens ba Lali, e gen prezans fòs de lòd yo. Men sa kapab toujou rive, genyen yon patwouy ki fè yon vire, ki fè yon vire, e Désir Venès e ki pèmèt yon dezagreman simen, ki pèmèt yon dezagreman simen, men nou p ap kouri di ke se prezans polisyè ki pa genyen ditou nan lari a, non, gen prezans fòs de lòd yo, yo menm ki fè remake nan divès aks, ki ke se swa, e jan nou di w la, Boudon, ki ke se swa nan centre ville, ba Lali, wo Lali, Tijou, Kanapevè, wi, gen prezans fòs de lòd yo. Sa kapab toujou rive jan nou di w la, kapab toujou gon on ti relachman, kapab toujou gon on vire ki fèt, al fè on tchèk pwent on lòt kote, al fè on patwouy nan on lòt espas. Epi la, sa w tande a, malfra yo menm ki aprann ke pa gen prezans polisyè nan yon espas, epi yo menm boup la, yo soti e yo simen dezagreman. E dayè, se de sòti eklè, se de sòti eklè ke yo fè, n ap pale de zèfèyis yo, se de sòti eklè ke yo fè e sòti eklè yo fè a toujou, enben, simen, yo toujou simen anpil panik nan divès aks, e pami yo, avan yè la, enben, doktè sa li menm ki rive e pèdi lavi l, 17 katouch, mesye, 17 katouch, enben, se pa rapò avèk ti, jan nou di a, ti relachman, ti vire tounen ke fòs de lòd yo menm yo ap fè, e ki kapab pèmèt sòti eklè sa yo fèt pa malfra yo nan rejyon metwopolitèn nan. Trè byen. Bon, nou a kèlke jou pou pi gwo evenman ke mond lan konnen, mondyal koup di mond balon won. Anpil moun renmen pran plezi nan sa, pou gade moun k ap woule balon. Men pi ke Ayiti, li fè pati mondyal pou ane 2026 lan. Kouman w wè anbyans lan ye nan divès pwen ke w pase andedan rejyon metwopolitèn Pòtoprens peyi a? Èske w wè gen motivasyon bò kote popilasyon an? Gouvènman te anonse televizyon avèk sistèm enèji pou te distribye, pou te prepare mondyal la. Èske w wè yo kòmanse demare avèk sa yo nan divès plas yo, swa sou Chandmas, nan rantre nò peyi a, sou Dèlma, nan Petyonvil? Kijan w wè preparasyon an? Pa mete antre nò peyi a nan lis la, pa mete antre nò peyi a nan lis la paske nou pa remake koze sa ditou. Nou pa, bon, si pral genyen l, sa pral toujou, sa ka toujou fèt, men se pa gouvèneman ki ap fè l nan rantre nò peyi a. Men kite nou di w, Désir Venès, fyèv koup di mond lan, wi, li kòmanse ap moute e nan divès aks kote nou pase nan rejyon metwopolitèn nan, si w pase nan yon baz moto e w ap tande anpil echanj ki ap fèt antre chofè moto yo, si w pase nan yon garaj w ap tande anpil echanj ap fèt sou koze koup di mond antre mekanisyen yo, si w pase nan lekòl yo tou, elèv yo nan inivèsite yo, yo menm yo ap fè echanj antre yo sou koze koup di mond lan, sitou jan w di a Venès, nou genyen peyi nou Ayiti li menm ki reprezante nan mondyal sa ane sa, men echanj yo, yo menm yo vrèman vrèman ap fèt, anpil anpil diskisyon. Lè m di diskisyon an, se pa pawòl piman bouk non, se echanj ki ap fèt antre moun yo, antre chofè moto yo, antre ti machann yo, antre mekanisyen yo, yo menm ki ap fè pa rapò avèk fyèv la, pa rapò avèk mondyal sa li menm ki ap rive la, e sitou nou menm nou genyen peyi nou ki ladan l e ki gen pou jwe avèk seleksyon brezilyèn nan, enben sa ki pouse moun yo menm yo fè echanj. E sa ki lòt bagay ki gen ankò Désir Venès pou koze koup di mond sa, e nou kapab di w, e mayo, mayo Ayiti yo, m p ap ba w manti, yo kòmanse vann anpil. Yo kòmanse vann anpil nan divès atik ki genyen. Nan moman sa la, si moun bezwen fè yon kout mach, kòm di pa la di ankò, mwen fenk machann, mwen si machann la, e mayo Ayiti pou vann la? W ap vann mayo Ayiti, w ap vann braslè Ayiti, w ap vann drapo Ayiti, E w ap fè anpil ti kichòy Blaise. W ap fè anpil ti kichòy. Bon, si m te gen mwayen la, m ta pou ouvè yon biznis rapid. M ta pou ouvè yon biznis rapid. Jere sa avèk Sévère. M ta pou ouvè yon biznis rapid la. E paske mayo yo, fò w genyen plis pase 15 mil goud pou achte yon mayo. Talè, 15 mil goud wi. E tande non, fon rete. Orijinal, Claude? Orijinal? E tande non, tande non, Wilner. E bon sezi. Bon, ou konn sa ke, ou konn sa ke, Sévère sezi a? Sévère, ou pa bezwen sezi. Yo ba w pri mayo a, degaje w pou achte mayo a bay. Wi, m di w mayo, Dezi, m di w mayo. E Aye, depi sou kalifikasyon ou te parye avè m, frè m. M ap pote moun yo plent pou ou wi. Ann avanse Claude. Yeah, e mwen t antre nan yon antrepriz sou Dèlma a, mesye, e pou m t al pran pri yon mayo, yon mayo Ayiti, se yon mayo seleksyon ayisyèn nan, e li te depase 15 mil goud. Se pa menm 15 mil goud egzat non, li te depase 15 mil goud. Alò, alò gen plizyè ladan yo, gen k vann 30 dola, gen k vann 50 dola. Se konsa yo vann. Fò di 30 dola ameriken, pa sa Désir? Ameriken pa gen dola an Ayiti. Non, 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 pa fè sa. M konnen e goud nou genyen, mwen konnen Ayisyen, nou gon pati langaj lakay nou, n ap pale an dola alòske nou pa gen dola. Men fò n te di, fò n di bon dola, e se pa 150 goud, oke? Se bon dola. Ya. Wi, e son fason pou m di nou mesye fyèv la li menm li kòmanse ap monte e sou bò lari yo tou mesye, sou twotwa yo, nan tout rantre Dèlma genyen de moun yo menm ki ap vann drapo. Yo pa vann drapo Ayiti sèlman non, e fòk nou mansyone sa tou. Wi, y ap vann drapo tout ekip. M konnen gen drapo Ayiti nan moman paske Ayiti nan mondyal, gen Brezil, gen Ajantin, e gen Lalmany. Genyen Etazini tou, w ap jwenn tout drapo sa yo. Wi, Etazini, men sa si n achte l e pou ipokrizi n achte sa, sa pa vle di non menm. Kòman pou ipokrizi a Blaise? An, enben sa, tande, an, tande Dezi, ban m di w bagay. N ap pale de foutbòl pa achte drapo Etazini, sa w Etazini menm jan avèk Ayiti nan foutbòl wi. Sa, sa, sa pase. Men se peyi òganizatè Blaise. Men, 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 n ap pale de foutbòl, ou ka mete, ou ka achte drapo Etazini pou pou kòmsi kòm ou achte drapo Etazini nan foutbòl, nan mondyal? Nan mondyal Dezi. Bon, bon, kòm, kòm Ayisyen, Ayiti dabò, Brezil, Ajantin, Lalmay, Lafrans, Lespay nan moman avèk Lamine Yamal. Ok? E m ap pran lòt peyi ankò. Si w wè peyi sa yo, m garanti w Claude, ou pa fouti pa wè ke anpil drapo peyi sa yo, kòmsi peyi sa yo vrèman prezan nan anpil kote. Oh oh, si m manti demanti m. Men wè drapo Ayiti, Brezil, Ajantin, ou wè sa yo? Sa yo fè kenken, kenken Claude. E manti m fè? Non, ou kòrèk, ou kòrèk Blaise, ou kòrèk, e se sa nou wè anba zye nou tou nan rejyon metwopolitèn nan. Se sa nou wè, e ata menm, kòman bagay sa yo rele bagay sa yo konn mete nan kostim, brochi, Désir? Wi, ti bagay, ti bagay bouch, bagay ki konn devan, wi, ti bagay bouch. Wi, yo fè yo, yo fè brochi, m kapab di, e Ayiti tou genyen. Bon, ou pa sezi wè Claude, ou pa sezi wè nan mondyal sa, lè Ayiti va jwe avèk Brezil. Mayo Ayiti ap sou moun nan, kepi oubyen mouchwa Brezil nan tèt li. Yeah. M klè sou sa. Oubyen wap wè gen moun kap bay fè mayo a 2 bò pou yo. On mayo on bò Brezil, on bò Ajantin. Ale fou ou menm. Sa pral gen la a? Eh wè wè la monchè. M ap pale avèk yon moun mesye, epi ou konnen gen afè paryaj an liy sou match. Lè m di moun nan, lè Ayiti Brezil la, kiyès y ap pran? Epi li di, Li di, ah monchè, e kòb mwen m ap jere, m ap fèmen je m sou Ayiti. Non men sa pa gen, bon, Sévère, Sévère, fò nou reyalis mesye. Fò nou reyalis, fò nou nasyonal, se pa paske nou nasyonalis, mesye. Tande byen, nou nasyonalis, nou patriyòt, men fò nou reyalis tou mesye. On nèg k ap fè biznis, nèg la ap gad kote k ap ba l lajan men. Se pa paske li pa kwè, li pa ta renmen Ayiti genyen non. E pa sa non nèg ak moun ap fè. Se paske dans la réalité, w ap wè kòm balon an pou tout moun, ou ka toujou di monchè jan m wè bre, se menm jan mesye. Kiyès ki te kwè ke David t ap touye Golyat? Paske ou tou wè Golyat, ou konprann se yon gwo towo. Men, David kreye sipriz. Ayiti kapab kreye sipriz fas avèk Brezil. Men an lagan mesye, w ap di tèt ou, Ayiti p ap ka bat Brezil. Sa vle se yon bagay. Bon, gade pou wè. Nèg k ap fè paryaj pa m, paryaj lakay, paryaj sesi, sa, sela, bon. Ou pral gade kot Ayiti avèk kot Brezil lan, kot Brezil ap 17 wote, pa Ayiti ap desann. Se yon bagay ki lojik wi mesye. Bagay ki nòmal wi mesye. Men ou nèg kounye a si w ap fè entèlijan, parye sou tou lè 2. Parye sou tou lè 2. Parye Ayiti ka fè sipriz, parye Ayiti ka fè gòl, parye Ayiti kapab bat tou. Ayiti fè gòl, sa w ap fè? Hein? Sa w di, sa w di, Wi, non, pandan w parye sou Brezil la epi Ayiti fè gòl, sa w ap fè? Ya monchè, menm lè m ap rele anmwe, andeyò m ap rele anmwe, men anndan m ap manje m. Sévère. Sévère. Pase fichi w ap boule. Sévère. Ou konn sa k pral pase anndan lokal paryaj pa m sa yo avèk paryaj lakay bon byenke m ap fè pwomosyon pou yo non a yo pa peye pou sa men nan mwen di nan biznis paryaj yo ban m di konsa pito a m pa fè pwomosyon pou youn la a yo pa peye pou sa e Yo gentan pran piblisite a nèt. Yo pran nèt. Mesye, pral gen 2 gwo duel andedan lokal paryaj yo. M pran egzanp sou match Ayiti, Brezil la. Ou konprann sa m pral di a mesye. Yon nèg ka parye gwo kòb li sou Brezil. Brezil bay gòl. Ou pa ka chofe Brezil anndan sal la non. Ou pa ka chofe Brezil anndan sal la paske Brezil bay gòl. Paske lòt nèg pral bat ou pral di w. Lòt nèg pral jwe goumen avè w wi frè. M pa konprann sa m di w la non. Pandansetan ou menm, e lajan w ap chofe, men lòt nèg ap chofe e pati e santiman, ki nòmal. Ke m konprann mwen menm ou nèg ta di m sa mèt la, ce jour là, men lè m ta gen anvi gwo lajan, m te ka di w, a monchè, m ap pran, m ap mete yon gwo lo sou Brezil, men m ap mete yon ti bagay sou Ayiti kanmenm pou m pa fè zewo nèt. E konsa m t ap fè l wi. Men kounya, patriyotikman palan, se dèyè Ayiti m kanpe. Lè Isidò fè yon gòl piw, m tande sal la kraze. Lè Pierrot fè yon gòl piw, sal la kraze pi rèd. Lè Nazon fè yon gòl menm rele anmwey nèt. Ou konprann kou kibò? Nazon pral fè gòl sa. M plis kwè nan lòt jwè men Nazon twò gwo bounda. Rate twòp gòl. Ann avanse mesye. E pa bliye nou nan mondyal hein. Ayiti nan mondyal nou nan mondyal. Sevè ann avanse non. Claude gentan bay ansanm enfòmasyon ann avanse Sevè. Ou gentan pran mayo paw Sevè? Avan, avan, Sevè, avan, avan, avan pote boure, fon ti rete la, avan pote boure Sevè, men men banm fon rive nan Plato Santral. Oh n avanse sa gen. Nan moman map pale ansanm avèk nou la mesye, alò depi maten, depi maten gen gwo lèse frape anba. Gen gwo lèse frape e nan nivo Mibalè, lapolis, bakò feray, e yo menm yo ap eseye gade kòman yo kapab deniche e gwoup eskòmòtè ki anba a la, se anpil, anpil, anpil kout zam ki ap kwaze nan nivo Mibalè depi maten, fòs de lòd yo menm ki dechennen, bakò feray ki dechennen, ki ap goumen, ki ap batay avèk ekip eskòmòtè yo menm ki egzakteman nan nivo Mibalè, sa ki mete anpil, anpil panik anba a la nan nivo ba Plato Santral pou jounen an. N ap swiv evolisyon e sitiyasyon sa, mesye, pou n rive toutalè pou n kapab pote plis detay pou zanmi entènot yo. Ann avanse Sévère. Bon, antouka, n ap tann, n ap tann, men e nou, bon, pwoblèm Roodensky an, menm lè li gentan jwenn paspò ofisyèl la, mesye, li poko totalman rezoud. Talè yo gentan ba misye paspò ofisyèl la pou l deplase a oubyen kouman? Wi, wi, non, kounye a la, si gen paspò ofisyèl l ap pi fasil pou li, pou ke li ale. O kounye a, li di li gentan gen paspò ofisyèl la kounye a, li rete kounye a pou l fè rès pwosesis yo pou l deplase sèlman, si m konprann. Yes, yes, depi gen paspò ofisyèl la, e kounye a rete rès pwosesis yo pou l kapab bay. Se konfime sa w di a, Sévère? Wi, wi, wi. Ok, ann avanse. Men mesye, se tris wi mesye. Bon, petèt, se pa tris nan ki sans, paske kèlke pa, bon, Trump ap fè peyi, moun yo ap fè peyi yo, yo mete prensip nan peyi yo, sa a ou pa ka goumen avèk yo, lè peyi yo li ye, yo mete prensip nan peyi yo, Ou menm ou mèt te sote, ponpe, pale anpil, babye, sa se afè pa w. Men, se FIFA li menm, se FIFA pou te gentan prevwa ke, men tout sa kapab gen kòm konsekans pa rapò avèk administrasyon sa ki la. E o ka ou, men ki mezi pou l pran, men ki sa pou l pran kòm dispozisyon. Se konsa m te konprann li mwen menm. Malerezman, e pa sa ki fèt. Ann avanse Dezi Sévère. Men non, men non misye soti nan lis la lontan Blaze. Ah wi, depi zòn, depi avan, depi avan zòn 15 yo m panse. Yes, men sa m tout a se fòmalite. E sè si e sèten, moun federasyon yo te gentan gen lis la, konn kiyès ki prale nan mondyal la, si te gentan gen lis la. Preparatif te dwe deja fèt. Egzat, egzat. E te deja gen pwogramasyon pou ke gen match amikal ki gen nan kòmansman mwa jen pou kapab prepare koup di mond lan, mesye. Yeah. Nou tèlman ap aji, nou aji a limaj di peyi. Exactement. Se on dire son senp fòmalite ke l sipoze ye. Nèg la li seleksyone, otomatikman seleksyone, epi bay nèg la paspò li pou l al jwe pou ekip la. Wi, paske nèg la, li se yon anbasadè. Paske chak jwè Ayiti la se yon anbasadè yo ye. K al reprezante Ayiti. Yo chak se yon anbasadè k al reprezante Ayiti. Pandan nou nan. Anbasadè spò a pou Ayiti. Donk si se yon anbasadè, tit ki li genyen an, li dwe jwi de seri de privilèj. E pami yo, jwenn paspò ofisyèl la, mesye. Pandan nou nan mondyal, pandan nou nan mondyal, rejyon metwopolitèn nan kapab gen difikilte pou jwenn yon ti lòsyè kouran pandan mondyal la. E sa m tande. Wi, wi, paske sa ta sanble. Wi, m wè gen tèks ki ekri li gen kontwòl, Kris la gen kontwòl bay DH Kafou, men gen toujou genyen l, mesye. Sa va etone moun, monchè. Li gen toujou genyen l. Nou pa sonje e Kris la te pran plizyè anplwaye, li te fèmen espas la, pran machin anplwaye. Egzakteman, egzakteman. Te gen plizyè mwa yo pa bay kouran Kafou. Egzat, egzat. Nou pa sonje sa? Li te gen toujou gen kontwòl li. Men pa bliye, m sonje Roody Sanon, m ap remèsye Roody Sanon ki te fè konnen Kris la te fè l menas l ap koupe kouran l akoz emisyon an. Ou sonje sa? Wi. Men sa pou kisa konnen, jodi a avèk kesyon enèji, Roody pa bezwen kouran edh pou l fonksyone avèk nan espas Team Roody la. Jodi a mesye, avèk kesyon enèji, pano solè, invètè, pa bezwen bagay sa, men kounye a, lè Kris la te fè konnen ke li pral koupe bagay kouran, e pa pou Roody. Lè yon nèg di ou pral mete tout yon rejyon metwopolitèn nan blakawout, ki rapò Roody gen avèk sa? Vle di nan, swa w fè yon bagay, swa ou atake nèg la pèsonèl, atake nèg la pèsonèlman. Men kounye a, lè pa egzanp kounye a la se tout yon popilasyon ki pral bagay, epi ap bezwen di mesye. Alò pou nan lespri Kris la, pou Kris la panse Roody Thomas Sanon jodi ap fonksyone bay Team Roody la sou kouran edh, ou ki pa menm stab, talè ki ka sote aparèy nèg la, èske w konprann? Ki ka sote aparèy nèg la ki vann konbyen plizyè milye dola ameriken. Èske w konprann? Ki vann plizyè milye dola ameriken, kounye a nèg ap, nèg ap, bon men, bon mesye, menm jodi a menm yon moun ki pa gen gwo mwayen nan men l, li stabilize sistèm enèji pèsonèl li lakay li mesye. Hein? Menm moun ki pa gen gwo bagay nan men l non mesye. Li stabilize yon sistèm enèji pèsonèl lakay li wi. Kounye a pou nèg la ta gen gwo pil envestisman sa a, k ap fonksyone de aparèy kounye a pou se kouran leta l ap tann. Yon leta k ap bay kouran lè l vle. Pa konn gout. Nèg la, misye bezwen moute pouvwa l, epi li moute pouvwa l. Kounye a fon ki bon moun ap soufri. Tout sa tou e paske pa gen leta. E si te gen leta, sa pa t ap rive fèt. E konsa m konprann li. Ann avanse. Epi gen leta wi Blaise. Ah wi gen leta pou vòlè. Pa gen leta pou kapab. Pa gen anyen wap fè nan peyi yo pa peye non. Ann avanse Sévère. Ann avanse Sévère. Sévère ann avanse. Bon mesye Désir ou gen detay operasyon an kontinye toujou oubyen? Bon okontrè Sévère maten an gen yon bis Sans Souci ki ap kite Kap Ayisyen pou rantre nan nò pou antre e nan lwès peyi a kap soti nan nò. Nèg yo louvri kout zam sou bis la, plizyè moun blese wi. Non men komike lapolis fè popilasyon reprann. Deja bon bagay wè pou sa mwen avèk sevè. Deja bon nouvèl wap pale de komike lapolis ou menm. Bon non kiyès pou kwè menm la. Deja bon nouvèl ki anba latibonit li di w maten an la vòlè oto sou bis di komike lapolis di. Men yo di wout lestè la m kwè wout nasyonal la li sanse fonksyonèl. Woy sevè. Ou genlè pa tande menm sevè. Ou pa tande sa Dezi di. Dezi repo pou misye ankò Dezi. Repo pou Sevè ankò. Repo pou Sevè ankò. Maten an gen yon bis k ap travèse sou wout la bandi yo louvri zam plizyè moun blese anba katouch. Sou ki wout se sou ki wout Dezi sou ki wout? Lakwa Peris. Lakwa Peris kote lapolis di ke wout la fonksyonèl yo gen kontwòl li a. E pa kote Désir ap di la, e pa menm nan lestè kote lapolis di a, e pa menm kote, pa menm kote a Désir. Egzakteman, egzakteman. Epi kounya, men kounya, men kounya, Désir Sévère, m pa konnen si se lòt lapolis avèk sa Désir ap di a, ki kote w ye ou menm? Men kounya, men ki sa k pase mesye. Se son gang ki genyen prèske 8 lane. Alò, si lan 2019 a jodi an, li prèske nan 8 lane. Depi l ap fonksyone nan espas sa. Se vre ke lapolis rive nan fyèf gang nan, lakay, youn nan kay ke chèf gang nan gen. Men mesye, se pa sèl nan espas sa a nèg yo rete, nèg yo konn zòn nan. Nèg yo genyen de zòn estratejik. Jodi an, reyèl operasyon ki dwe mennen an, se operasyon demantèlman, demantibile, arete, dezame bandi pran bandi. Se pa vini repouse bandi, paske operasyon ki fèt nan Lakwa Peris lan, aspè ke n dwe gade ladann nan, se aspè repouse bandi an, ke fòs lòd yo gade. Yo repouse nèg yo, epi lapolis al nan espas sa, fè on foto, fè de twa foto, fè de twa videyo, sa pou yo kraze, yo kraze. Sonje gen senaryo konsa ki prezante deja. Èske n sonje ka Vitelòm Inosan? Lapolis rive l, ratibwaze l, kraze l, leve sa l dwe leve, vye fizi wouye k te gen yo pran yo. Nan Badji, Vitelòm Inosan nan Tòsèl. Sa pa t pran tan. Vitelòm Inosan te reganye espas li a. Desanm. Prudent, prudent, ou pa ka kouri nan lari a konsa, sitou pandan gen lapolis. E nou te gen rezon pase lè n ap pale pou n di ke se lapolis sa li rete nan baz. W ap pase trè mal Sévère, w ap pase trè mal. Sévère, w ap pase trè mal. Nou konprann. Ann eseye avanse pou nou wè.